demen n ap wè. So, demen m gen yon lòt ti emisyon pou m fè pou nou. M ap live, epi n ap fè nou sa k ap fèt. Alright, guys. So, thank you. Nou pral deyò. Ban m fin pack up. Kenbe mwen. Pou moun yo ap wè m k ap pack up. C'est une façon pour encourager cette entreprise à continuer, hein, dans ce qu'elle est en train de faire. Nou envite yo pou kapab pran chanday. Kote ekip lan, silvouplè? Nou gen diferan koulè. Konbyen moun ki ta renmen gen chanday menm jan avè m, menm jan avèk Reginald? J'aimerais voir les mains. Ok. Bon, nou leve men nou bese l, vin pran chanday la pou piti la. Ils sont à rabais maintenant, hein, ils sont à rabais. À rabais. À 20 dollars. Hein, au lieu de 25 dollars. Au lieu de 25 dollars, à rabais à 20 dollars. Alò, se yon fason pou kapab kontinye a ede ekip la. Et encourager l'événement aussi. Ok, konbyen moun ki swete, ki ta swete pran youn pou ankouraje jounen kwizin ayisyèn? Se yon fason pou n kapab fè pwomosyon jounen an. Si ou swete fè sa, merci beaucoup. Non, non, Ron, Ron, tann mwen. Ok, moun ki bezwen fè foto avè Ron, fè yo pou yon chanday jounen kwizin ayisyèn pou ankouraje. Aussi, n ap di pou di, le kiosque Suzy Kitchen a maintenant des spéciaux entre 5 et 10 dollars. Alors, si les gens veulent Suzy Kitchen, pour aller. Ensuite, le kiosque Amazing dans la deuxième rangée, il y a des bouteilles de Crémax, des t-shirts, il y a des rabais surtout. Alors, oui, il y a des Angel aussi. Il y a des rabais, je sais qu'il y avait des tirages. Je sais pas. Je vois, ok, les chandails sont juste au fond. Alors, s'il vous plaît, allez, prenez. Ah, men, avan n ale la, pran bagay nou la, non? Kite manje la pou al yon lòt kote. Men lè m rive lakay la, m ap di pizza kanmenm. Ok, pa gen pwoblèm. Ban mwen. Ou mal jwe, kouzen. Ou te mal jwe. Ou bezwen lajan? Ou bezwen lajan? Mwen m pa genyen ditou. Yo pa ka ede m. E pa lòt bank pou sa. E labank pou ale pou sa. E peyi w pou w pa la. Ah, m pa t konnen non. Bye bye. Bye bye. Bonne soirée. Bon, salut, bonne soirée. Yes, thank you. Okay, go ahead. Yeah, yeah. Gade, fini, wi, moun yo prale kounye a. Yeah. Ok. So, w ap fèmen, w ap... Ok, mwen menm fin pale moun yo. Bon, guys, kòm mwen di nou la, so se deyò m prale la, m prale egzakteman lakay mwen back. Pandan ke la, la te gen yon fonksyon tou, wi. E Ayisyen menm pa t konn kisa k te la. E de bagay. E Ayisyen ki te la tou. Fonksyon. So n ap bagay. So se te la setyèm jounen, setyèm jounen kwizin ayisyèn nan te fèt nan Monreyal. Se 2 jou. M te vini yè avèk jodi a. So kounye a la, m ap pran wout pou m al lakay mwen la. So se konsa bagay yo ye. So se te yon plezi pou mwen te fè nou wè anbyans lan e ke mwen la depi a 4 è. Aktyèlman la, m kite egzakteman a bagay. So, m ap mete tout ekipman m yo la. M kapab pran deyò. So, tout ekipman yo mete. Epi that's it. So, kòm mwen di nou, se te yon plezi, guys. Mwen fè yon kenbe la, m pale avèk fanatik mwen yo pou m di yo. Bon, fatige anpil. So, m pral kondwi, m pral lakay mwen la. So, m pral load de twa bagay lan live yo, ke pou moun ki potko wè sa anvan yo nan TikTok. So, nou pral wè nan TikTok aswè a. M ap fè tout efò pou m kapab load as much nan TikTok la aswè a pou n kapab wè sa k te fèt jodi a. E m garanti nou lendi swa, probably, ou di mwens vandredi k ap vini an, epi m pral ba nou rapò de sa ke m wè, gen anpil konsèy, anpil criticism, but it is constructive criticism, ke pou pwochèn fwa lè y ap fè li, bagay ke pou òganizatè a pay attention to. So, m pa t regrèt m te fè deplase a soti New York, New Jersey pou m te vin fè repòtaj la pou nou. E mwen remèsye nou pil ki nan TikTok la, paske kòm mwen di nou, TikTok la e pa t nan men m li te ye, te nan men kouzen m nan Jaurès ki t ap manage. So, gen anpil moun ki mande envitasyon pou yo te vin nan live la. Gen moun ki voye hi ban mwen, gen moun ki salye mwen, bagay sa yo. Mwen wè nou tout, e kòm mwen di nou, se kounye a m kòmanse ap fè live, m poko fin trè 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 abil ladan li. So, ofiamezi m ap fin genyen tout kapabilite m, abilite m nan live la, se n ap fè l pi byen. So, kòm mwen di nou, demen, mwen sipoze rankontre avèk youn nan vandez yo pou m al fè pye m lakay li, epi m pral choute live, epi m gen pou m fè entèvyou, chita pou m montre kòman sa ap fonksyone. So, guys, stay branche until tomorrow. Bye bye, have a good night.